Hello, hello, kòman nou ye, kòman nou ye, kòman nou ye? M ap salye tout moun ki abòne avèk chanèl la, tout moun ki like, ki toujou kòmante chak fwa nou lage yon videyo, nou di w mèsi. Bondye p ap manke pa beni w. E jodi a nou pase vin di w nou pa kapab ankò. Nou pa kapab ankò, n ap mande sekou. E nan sekou n ap mande a, n ap gade kiyès k ap vin pote nou sekou. Kiyès kirye, konbyen kirye k ap vin pote nou sekou. N ap swiv pou nou wè. Alò, nou pral atann pou nou tande pwoblèm nan, pa vre? Ebyen, mwen menm, pandan n ap atann pou n tande pwoblèm nan, mwen menm, m ap swiv konbyen kirye k ap vini pou vin tande ki pwoblèm y ap vin pote solisyon an. Donk, m ap tann. Ok, m ap tann nou pou m wè kirye k ap vin tande pwoblèm mwen an e kirye k ap pote solisyon pou mwen an. Ok, m ap tann nou. Alò, e pa kounye a m ap di nou pwoblèm nan non. M bezwen wè konbyen kirye k ap vini. Dabò, k ap vin pote solisyon an. Answit, nan yon lòt videyo, m ap vin eksplike nou pwoblèm nan. Pa kapab ankò. Pa kapab ankò. M ap mande sekou. Ok? Ebyen, m ap tann nou. M ap tann nou les curieux. M ap tann nou. Ok? Bondye beni nou. Pase bòn joune. Mèsi avèk tout moun ki toujou pataje videyo yo. Mèsi avèk tout moun chak fwa m lage yon videyo ki toujou pase wè m yo. Mwen di nou mèsi. E kenbe rèd, pa moli. Malgre kontretan fè nou pa ka lage, se pa manke nou manke non, nou pa manke kreyasyon, men kontretan fè nou pa ka lage, men tanzantan, chak wikenn n ap prepare 2 3 mete la nan semèn nan pou nou ka sèvi w, ok? Pase bòn joune, babay, babay tout moun.